Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki restore tout bagay. Jodi an se samdi, jou restorasyon entènasyonal ak entèjenerasyonèl nou. Jodi an nou pral aprann nan istwa Bon Samariten an, yon nonm ki te montre ke lanmou Bondye pa limite pa kilti, orijin, estati sosyal, oswa jewografi. Pandan n ap fèmen semèn sa, nou pral priye pou Ayiti, nasyon yo, jenerasyon k ap vini yo, ak tout kote lanmou Bondye bezwen manifeste. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi an, pran yon gwo souf, kalme kè w devan Seyè a, epi ann chèche kè Bondye ansanm ansanm. Tèks dò nou pou jodi an se nan Lik chapit 10, le vèsè 33. Men yon Samariten ki t ap vwayaje rive kote nonm lan te ye a. Lè li wè li, li te gen anpil konpasyon pou li. Monn lan plen divizyon. Moun divize pa ras, pa politik, pa lang, kilti, ekonomi, relijyon e menm pa jenerasyon. Pafwa, li sanble pli fasil pou konsantre sou diferans yo pase pou bati yon pon. Men lanmou Bondye toujou ap pwoche bò kote moun olye li vire do ba yo. Jezi te rakonte istwa yon nonm ki te blese bò yon chemen. Plizyè moun te wè l, men se yon sèl ki te kanpe. Bon Samariten an te travèse baryè sosyal yo, li te travèse baryè kiltirèl yo, li te travèse pwòp konfò l pou l ede yon moun ki te nan bezwen. Li pa t mande èske moun sa a menm jan avè m, li te mande kijan mwen kapab montre konpasyon. Sa se kè Bondye. Lanmou wè moun avan li wè etikèt yo. Lanmou wè bezwen avan l wè diferans yo. Lanmou chwazi konpasyon olye konfò. Youn nan pi gwo prèv matirite espirityèl se kapasite pou renmen pi lwen pase zòn konfò nou. Lanmou Bondye travèse fwontyè, li travèse jenerasyon, li travèse nasyon, li travèse kilti, li travèse divizyon sosyal. Lanmou Kris la fè nou wè moun yon lòt jan. Pa kòm etranje, pa kòm advèsè, pa kòm pwoblèm, men kòm moun Bondye kreye nan imaj li. Monn lan chanje lè pèp Bondye a chwazi konpasyon. Ebyen, kesyon pou refleksyon jodi an, ki moun Bondye kapab ap rele w pou renmen, sèvi, ankouraje oswa priye pou li andeyò sèk konfò nòmal ou? An nou priye, fanmi m. Jewova Sabaot, Seyè lame nan. Nou beni non, nou salmodye ou. O, nou mete ak tout sa k ap respire pou nou di glwa. Gloire à notre Dieu qui est tout, qui peut tout, qui sait tout et qui a tout. Ou se Seyè total nou an. Nou onore w, nou renmen w. Jodi a, kòm Bondye ki renmen chak nasyon, chak jenerasyon ak chak gwoup moun sou latè. Pawòl ou deklare nan Apokalips 7 vèsè 9 ke moun ki sòti nan tout nasyon, tout branch fanmi, tout pèp ak tout lang pral adore devan twòn ou. Ala yon bèl jou sa va ye! Nou fè louwanj ou paske lanmou w rive nan tout mond lan. Mizèrikòd ou pa gen fwontyè. Konpasyon w pa gen limit. Epi lanmou w pa janm fini. Mèsi paske w renmen moun san patipri. Mèsi paske ou wè valè chak moun. Mèsi paske ou rele tout moun vin jwenn ou. Papa, ou pa renmen yon nasyon plis pase yon lòt, non. Ou pa renmen yon jenerasyon plis pase yon lòt, non. Ou pa renmen yon gwoup moun plis pase yon lòt, non, Seyè. Lanmou rive jwenn tout moun. Menm jan bon Samariten an te kanpe pou ede yon moun lòt moun te inyore, ou menm tou ou toujou kanpe pou moun ki nan bezwen. Ou toujou pwoche kote k gen doulè, kote k gen soufrans. Ou toujou pwoche kote, ebyen, espwa vle pèdi. Nou beni non w, paske ou se Bondye damou, ou se Bondye de konpasyon ak Bondye de restorasyon. Papa fidèl, aprann nou renmen jan w renmen, aprann nou wè moun jan w wè moun, aprann nou gen konpasyon jan w gen konpasyon. Ban nou yon kè ki renmen san limit. Ban nou yon lespri ki chwazi inite. Ban nou sajès pou nou bati pon kote lòt moun ap bati miray. Ede nou sonje ke lanmou Bondye nou sèvi a, vrè Bondye nou an, ebyen pa gen fwontyè. Bondye ki renmen tout pèp ak tout nasyon yo. O, vide lanmou ak konpasyon ak espwa sou chak moun k ap koute n jodi a. Nou priye w, Seyè, ebyen, pou yo vin moun ki gen anpil lanmou, plis lanmou, pou yo vin moun ki gen plis, ki resevwa plis gerizon, moun ki gen plis espwa, moun ki pote, ebyen, plis ankourajman pou lòt moun. Ede yo moun ki reflete kè Kris lan. O, nan tout relasyon yo. Papa, louvri zye espirityèl yo pou yo wè bezwen moun ki bò kote yo. Ouvri zòrèy yo pou yo tande moun, pou yo prete moun zòrèy yo, Seyè. Louvri kè nou tou pou nou renmen menm jan w renmen. Nou priye pou tout fanmi nou yo, Seyè. O, Papa, nou priye w pou kominote nou yo, pote gerizon kote k gen divizyon, pote lapè kote k gen tansyon, pote opòtinite kote k gen bezwen, pote espwa kote k gen dekourajman, Seyè. Bay tout moun sajès, ni timoun, ni granmoun, ni vyeya yo, Seyè, ni sa k gen lajan, ni sa ki pòv, Seyè, ni sa k pa konn li, ni gwo filozòf, Seyè. Bay entegrite, imilite, fè nou renmen tout bon. O, ede nou pou nou sèvi olye pou n ap eseye domine, kraze, pran avantaj de sa ki pli vilnerab yo. Papa, n leve Ayiti devan w, pote gerizon, pote restorasyon, Papa, pote lapè, pote yon revèy nan chak kè, Seyè, paske pa gen restorasyon, Seyè, si pa gen vrè repantans. Aprann nou retounen vin jwenn ou, Seyè. Ranfòse chak fanmi, retabli chak kominote nan lemonn antye, Seyè. Nou leve tout jenerasyon yo devan w. O, Papa, kote k gen lagè, mete lapè, Seyè. Valè timoun k ap mouri, Seyè, se pa anyen yo fè. Yon pil lagè, Seyè, se gè ideyalistik yo ye, pa gen rezon vrèman, Seyè. Ou kreye nou pou nou viv ansanm. Tanpri, Seyè. Tanpri, Papa. Gen moun ki nan prizon enjisteman, Seyè. Nou leve yo devan w. Sa yo ki homeless, ki pa gen kote pou yo rete, Seyè. Papa, nou leve yo devan w nan tout kote. An Ayiti, gen k ap dòmi nan simetyè, tèlman y ap kouri pou koripsyon, pou yo pa mouri, Seyè. Sa k kite kay yo, Papa, Seyè, Seyè. Nou konnen w ap restore Ayiti, w ap di yon mo nan lòt peyi yo. Izrayèl, Seyè, Ozend, tout kote, Seyè. O, nou leve afè imigrasyon devan w, Seyè, afè TPS sa, Papa. O, Seyè, di yon mo non. Pa gen moun ki ta anvi kite kay yo vre non, Seyè. Pa gen moun ki ta vle kite patri yo vre non, Seyè. Men anpil kite pou yon lavi meyè. Yo pa gon kote pou yo apiye tèt yo, Seyè. Papa, nou priye w pou chak jenerasyon yo. Anpil jèn, Papa, k ap koze swisid tèlman yo bouke a lavi a, sitou an Ayiti, Seyè. Papa, anpil papa ap tiye tèt yo paske yo pa ka pran swen fanmi yo, Seyè. Di yon mo non, Papa. Di yon mo, Seyè. Di yon mo. Voye lanmou nan kè lidè sa yo. Ba yo entegrite, ba yo konpasyon, Seyè. Papa, E nou mete ansanm pou nou mande w padon. Padon, Seyè, pou fwa nou echwe, nou pa t renmen lòt jan n te dwe renmen. Padon, Seyè, nou kite divizyon, jijman oswa pè, o, fè nou rete lwen moun nou ta sipoze ede. Seyè, padon pou endiferans nou yo devan bezwen lòt moun. Padon, Seyè, pou fwa nou fèmen zye nou, alò ke nou gen resous nou te ka ede, nou gen konesans nou te ka ede. Papa, ranpli nou avèk inite, lapè, konpasyon, lanmou. Ede n sonje chak moun gen valè nan zye w, e n dwe trete chak moun avèk valè e diyite. Wa linivè nou, jodi a nou mete konfyans nou nan ou, ke w ap delivre nou, ke w ap restore nou chak, Seyè, chak oditè nou yo, yo gen konbyen dosye devan w, Seyè, gen k ap tann pandan lontan, Seyè. Papa, papa, di w mo non, gen k ap tann restitisyon, gen k ap tann jistis yo. Papa, nou leve yo devan w, Seyè. Pawòl ou deklare nan Jan 13, 35, se konsa tout moun va konnen nou se disip mwen si nou gen lanmou youn pou lòt, Seyè. Le monde a besoin de Jésus. Nou priye, se pou tout jenou flechi, se pou tout lang deklare ke Jésus-Christ est Dieu. Jodi a nou kwè lanmou ap ogmante nan lemonn, kominote nou yo ap geri, fanmi yo ap vin stab, y ap vin pli fò nan ou menm, nasyon yo ap reveye, jenerasyon k ap vini yo ap prepare, epi revèy ap gaye nan chak kwen latè. O, nou kwè, Bondye, w ap itilize lanmou pou geri divizyon. Amèn. Nou rejwi paske Bondye nou an. O, nou fè w konfyans, wi, Seyè. Ou renmen tout moun e ou gen yon plan, yon plan de pwosperite pou tout moun, Seyè. Nan non pwisan Jezi Kris, nou priye w. Amèn. Leson pou jodi an se lanmou Bondye rive jwenn chak nasyon ak chak jenerasyon. E jodi an, nou p ap kite opòtinite sa pase pou nou pa, ebyen, lanse envitasyon espesyal. Se petèt youn nan nou k ap koute nou la, ebyen, panko resevwa Kris nan lavi yo kòm sovè pèsonèl ou. E si toutfwa ou potoko fè sa, jodi a se opòtinite pa w. Paske se jodi a w genyen, se tan sa w genyen kounye a menm. E Bondye ban nou enstriksyon kòman pou n fè sa. Nan Women 10 vèsè 9, li anseye nou, si nou konfese Jezi Kris kòm Seyè epi kòm Sovè pèsonèl nou. Si nou kwè nan kè n ke Bondye te leve sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Vire vin jwenn li jodi a non zanmi m si w panko ofisyèl. Mete konfyans ou nan li jodi a non. Resevwa kado delivrans sa non. Se sèl fason sa w ap gen aksè a le Pè. Se resevwa Jezi Kris nan lavi w. Ou ka li nan Jan 14 vèsè 6 tou. Oubyen Women 10 vèsè 9. Verite a l sou tanbou l trè klè. E si w vle fè sa zanmi m, priye lapriyè senp sa non aprè m. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche mwen epi ou te leve sòti vivan. Tanpri padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi paske w sove m, nan non Jezi Kris mwen priye w amèn. Zanmi m ou ofisyèl wi, si toutfwa w te priye lapriyè sa ak tout sensèrite. Byenveni nan fanmi Bondye, syèl la ap rejwi epi n ap rejwi avè w. Vwayaj restorasyon w fenk kòmanse, men felisitasyon. E fanmi Delight in the Light Ministry, sonje pataje devosyon jodi a avèk yon lòt moun. Petèt yon moun ap fè fas a prejije. Petèt yon moun ap fè fas a dezespwa. Petèt yon moun bezwen sonje ke lanmou Bondye rive jwenn tout moun. Amèn. Petèt yon moun bezwen tande pawòl sa, lanmou Bondye pa gen fwontyè. Pataje mesaj sa a epi kite Bondye sèvi avè l pou pote gerizon, inite ak restorasyon nan lavi yon lòt moun. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w chak jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Rete beni, rete nan lanmou Bondye, rete anba favè Bondye, rete nan prezans Bondye. Fais de l'Éternel tes délices. Pran plezi w nan Letènèl. Delight in the light.